Hey, yon bon sòlda pa janm pèdi nan batay. Yon bon sòlda toujou pare l pou l goumen. Yon bon sòlda toujou pare l pou l soufri. Paske l konnen fò l rive Kanaran. Yon bon sòlda pa janm pèdi nan batay. Yon bon sòlda toujou pare pou l goumen. Yon bon sòlda toujou pare pou l soufri. Paske l konnen fò l rive Kanaran. 2 Timote, chapit 2, vèsè 3 a kontinye. Tankou yon bon sòlda pou Jezikri, aksepte pran tout soufrans ki vini pou ou. Gen kèk bagay, tankou m te di l deja, m abitye di l, ki vini, se pa vini l vini pou vini. Se pa yon aza, men se nòmal pou l vini. Se pakou lavi w ki konsa. Fòk ou pase etap sa. Fòk ou travèse etap sa. E fòk ou aksepte soufrans sa pou w ka kontinye goumen. Lè n ap gade nan vèsè ki pi devan yo, mes bien-aimés, ban m salye w. Bondye beni w. Kòman w ye? Èske w anfòm? Èske tout bagay bon pou ou? Èske tout bagay anfòm pou ou? Bon, ou ka di m tout bagay pa bon pou ou, men anfòm gras avèk Jezi. Depi w pa lopital, ou pa nan prizon, ou p ap dòmi nan lari, ou pa timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa yo, ou byen gras a Dye. Ou byen gras a Dye. Wi, lè n ap gade nan vèsè 4 la, li di lè yon sòlda de sèvis, li pa pral chaje tèt li ak yon valè pwoblèm lavi. Se si li vle fè chèf li plezi. Mes bien-aimés, aksepte moman w ap travèse a. Paske yon fwa ou fè ou fè Kris plèzi, gon soufrans ki parèt devan w aksepte l. Se pa paske ou renmen soufrans lan, se pa paske ou renmen soufri. Men nan mitan eprèv la, nan mitan desepsyon, nan mitan kalamite a, gon seri de òf ke dyab la ap vin mete devan w, se sa ki rele w aksepte soufrans lan. Gon seri de tantasyon nan vrè mo a k ap vin jwenn ou, e w ap nan nesesite a. Nan moman tantasyon an ap vini an, se nan moman w ap nesesite. Ann pran yon egzanp, w ap mache a pye, lè pou jwenn machin ou pa ka jwenn machin, w ap anreta nan travay tou sa, oubyen lè w ap mache, ou vrèman nesesite yon machin, epi nan moman ou nesesite l ou pa ka viv san li, ou santi se nesesè pou genyen l, epi gade ènmi an ki gentan gade w, li vire w, li tounen w, li wè en en yon machin ap bon pou li, epi li pase l fè plan sa. Li voye yon machin pou ou. Pandansetan, ou nan yon soufrans, w ap soufri pou Kris. Ebyen, ou menm, kijan w pral kanpe anfas eprèv sa a? Kijan w pral kanpe anfas, e pa eprèv, tantasyon sa a, pou di non, m ap suiv Kris? Èske machin sa a m pral pran an, m ap ka kontinye sèvi Kris jan m ta dwe sèvi l? Èske lè m fin pran kay sa yo ofri m nan, m ap kapab di alelouya ladan l jan m vle? Èske lè m fin pran moto sa a nan men moun sa a, m ap gen kran pou m mache pou m di yon lòt moun Jezi ap retounen? Èske lavi m kounye a pral gen Kris anndan l? Èske sa m pral bay nan lari a m ap genyen l anndan m? Lè m fin aksepte pran komès sa a nan men moun sa a, èske p ap gen yon regleman aprè? Èske p ap gen, e men tout règ ki genyen nan levanjil la. Wi, pi ba l pral di sa, wi, nan vèsè 5 lan, m kwè. Li pral di sa, ou sipoze mache selon règ la, règ lavi a. Si w pral nan kous, se de sa, wi, lòt vèsè a pale. Si w pral nan kous, w ap aprann kouri pou ganye kous la. Ou sipoze kouri selon regleman kous la. Men byeneme levanjil pa yon bagay ki fasil jan ke anpil moun toujou wè l dous la, pou mwen menm m poko janm wè l dous, m gen 6 ane ladan l m poko wè l dous. Ou sipoze gen gras Bondye k ap pouse w, k ap di w men men kisa, men men ki wout, men ki chemen pou pran, men ki chemen pou pa pran. Paske mè byeneme, w ap rive nan yon etap, w ap nan yon kafou 4 chemen, ou p ap wè si pou moute, si pou desann. Ann pran egzanp, w ap dòmi nan lari, oubyen w ap dòmi kay yon moun, oubyen w ap pase yon etap ki difisil, ok, ban m pran l, w ap dòmi kay yon moun, epi moun nan ap imilye w, epi w gon moun ki ba w yon kay, moun sa li menm ki ba w kay sa, li bezwen kotize w, li bezwen fè yon seri de bagay. E ou menm ki se yon mesye marye oubyen yon madan marye, bon, moun nan swa, m pa konnen, oubyen w se yon jèn tou, moun sa k ap ofri w la, li marye deja oubyen li angaje. Epi ou menm pou kenbe prestij levanjil la. Èske w ap dakò kontinye soufri, kontinye pran imilyasyon? Oubyen w ap kontinye ale? Si w aksepte fè yon bon sòlda pou Jezikri, lè vye òf ènmi an rive devan w, ou pa resevwa l, ou pa aksepte pran l, ou pa tonbe nan tantasyon dyab la, kite m di w, mè byeneme, w ap rive Kanaran. W ap rive, w ap reyisi nan vi w. Paske Kris te rele Jozèf, li te rele David, li te fè l reyisi. Li te rele tandot moun, li te rele Sòl, li fè l reyisi. Chak moun li rele yo, li pa janm lage yo nan wout, li pa abandone yo. Si w aksepte fè yon bon sòlda pou Jezikri, w ap reyisi kanmenm. Pa lage pou sa moun ap di. Piga w kite sa pou sa moun ap fè devan w. Wi, ou ka abandone yon zòn. Ou ka kite yon milye pou w kapab pran yon lòt milye. Men pa janm abandone Kris, tande. Pa janm kite Kris. Pa janm sispann mache avèk Kris. Se la m kite w, m pa ka fè videyo a twò long. N ap pase vizite w ankò. M te vle ou konnen vèsè sa yo. 2 Timote 2, vèsè 3 a kontinye. Ke Bondye beni w.